Racheter le jour, car les jours sont mauvais. M di, mwen gen senatè ki t ap chante la, mwen gen depite ki sot gradye la. E si Ayiti nou bezwen fè a, tout bon vre, nou pa kòmanse fè l avèk timoun sa yo, se lave men, siye atè. E mwen m ap preche jodi a, m kwè avan dènyè nouvèl m ap gen pou m bay, pou m rantre kò m nèt nan ministè Bondye, se mande lekòl yo retounen avèk savoir vivre, retounen avèk enstriksyon sivik e moral. Aprann timoun yo la citoyenneté. Moi, je n'apprends pas à mes enfants à être riches. Je les apprends à être heureux. Vous savez pourquoi? Lorsqu'ils deviendront grands ou vieux, ils connaîtront la valeur des choses par le prix des choses. C'est bien ça. Mwen, premye rive m Ozetazini, se an Florid m te ale. Yo mennen m Miami. Lè m rive sou pon Miami, mwen wè de vrè Ameriken 100% koton, ka ti koton nan kou yo anba pon an, k ap di, "Help me, give me something, please." Mwen di mesye a, kanpe, kanpe pou m pran benediksyon sa a. Jodi a, m pral lonje men m bay Ameriken. E si yo ta vin ann Ayiti, yo ta annik lage youn ann Ayiti la, tout jenn fanm t ap kouri pran bèl Ameriken. Men genyen k pa konn kijan yon ekran telefòn fèt. Genyen k poko menm gade yon ekran televizyon, se pa nan lari a pandan y ap pase a yo wè l. Partout, les pierres sont dures. E m rann mwen kont, sa yo te fè m kwè paradi se Etazini an, la a m di en en. E pa paradi a. E j'ai vu des Haïtiens ki rantre Ozetazini aprè 4 an k ap woule machin yo, pèsonèl yo, ki gen kay yo, pandan ke blan, pwòp blan peyi a, poko ka achte yon telefòn. Kote w sòti a pa ka detwi w. Medam yo, m tande anpil nan nou ki di diskou sa. M tande pawòl sa nan bouch nou anpil. Men pasaj mwen nan legliz la maten an, m ap ankouraje nou retire pawòl sa nan bouch nou. Afè n ap mande Bondye pou l voye yon nèg pou nou an. Nan voye nèg pou nou, anpil nan nou pran nan mazora, anpil nan nou pran nan pongongon. E m gen pwòp fanmi m, pwòp kouzin mwen, m al lakay yo, m wè yo avèk yon tristès. Ozetazini, m gade yo avèk tristès. Paske m wè se esklav yo ye. Nèg la fin antre yo, li pa ba yo dwa pou ap flannen monte desann, li pa ba yo dwa pou y ap eklere, li pa ba yo dwa pou zanmi ap vin wè yo lakay yo, yo rete kòm pondez, y ap ponn timoun sou ponn timoun. Dèfwa nèg ki antre yo a gen menm laj a papa yo. Dèfwa nèg ki antre yo a gen 5 grenn dan. M gade yo avèk lapenn, m gade yo avèk tristès, m gade yo avèk dezespwa. De timoun ki fèmen dosye nan fakilte, de timoun ki fini etid yo, poutèt yon foli dyaspora, poutèt yo kwè se yon nèg ki kapab retire yo. Pitit, fò w jwenn yon nèg, wi. Men, ou fè inivèsite menm jan a nèg sa w ap chèche a. Ou eksele nan inivèsite menm jan avè l. Poukisa se yon nèg ki pou retire w? Si w al nan inivèsite, w al lekòl, ou respekte moun, ou respekte tèt ou, respekte pastè Gérald Bataille, ou respekte pastè Forge, yo ka mande m yon referans, yon travay pou ou, wi. Yo ka pa mande nenpòt vakabon, men y ap mande m paske mwen m pa pral mande w kouche, paske timoun legliz menm jan avè w m ye. Ou ka gen bèl machin ou, wi. Ou ka gen bèl kay ou, san w pa bezwen gen yon nèg pou sa, non. Nonobstan ke nan priyè w, ou ka priye Bondye pou di l moun l ap met sou ou a, sou wout ou a, pa piga l kite l met yon enpostè sou wout ou. Ou ka mande l pa met yon blofè sou wout ou. Ou ka mande l pa met yon parese sou wout ou. Ou ka mande l pou pa met yon nèg, yon bakoulou k ap vin pran ti sa w genyen, ap ofri w lanmou, vann ou lanmou, epi l pran tout ti sa w posede sou kont an bank ou. Bondye ka ba w on nèg, epi on nèg respektab e respektye, pa vre, pastè Forge, k al lekòl menm jan avè w, lè yo envite n on ti kote se fransè k ap pale, mari w ap pale fransè, kwaze pye l kòrèkteman tou, epi w ap fyè, epi w ap gen bèl kay kote w vle, Vivi Michel, etsetera. Men, sa te konstwi. Men si nan panse w se on nèg, se on nèg, men chak moun panse se on nèg ou kwè, ou pa kwè nan tèt ou se on nèg ou kwè. Y ap voye on mazora vin ba w on rezidans. Epi lè mazora a travèse avè ou, epi ou pa gen dwa, ou pa gen libète, ou pa gen otorite, ou se on esklav, ou se on tchoul, ou se on pondez. Dèfwa moun yo voye a pi gran ke papa w. Papa w menm, manman w menm visye ke yo ye, yo konnen y ap jwenn dola ameriken. Pastè Forge, ou wè m ap di w on bagay, sa m pral di a fò. Si m rete nan asanble a la, m di, m ap fè kado 20 dola a on gwoup moun ameriken, m ap fè 250 dola a on lòt gwoup moun, tout moun ap mande 20 dola ameriken an. E poutan lè l chanje 20 dola ameriken, l gen dwa pa menm bay 250 nan. Sa vle di ke nou gen yon blankomani nan nou. Si nou pa vwayaje, nou pa moun. Si nou pa pati, nou pa moun. Si nou pa gen yon mari laba, nou pa moun. Si nou pa gen yon dyaspora, nou pa moun. Epi souvan se yon ansyen vòlè. Yon ansyen vòlè ki te pati sou lòt non, nan vòlò bagay moun, pran bato, ki pati, ki rive lòt bò a, ki travay di, ki bagay, ou pa menm konnen. Ou pa wè l pa janm vle al nan peyi l avè w. Ou pa wè l janm vle pale de fanmi l avè w. Epi ou menm bon timoun legliz. Dèfwa si nou pran san nou, nou kite manje a toufe. Se manman nan moman manje a toufe, si nou tou pwofite al fè yon ti benyen, pase yon ti twal sou tab la, ba l yon lè pou diri a bagay. Nou ka pa manje manje k ap ba nou dyare tout lannuit wi. Nou twò prese, nou rive, nou renmen rive twò vit. Racheter le temps car les jours sont mauvais. M pa konn si nou wè tan an la a. M pa bezwen esplike nou paske fanatik jounal la nou ye. M pa bezwen di nou si tan an move, hein. Tan an trè move. Pandan tan an move, m ap pataje sa m wè nan yon tan k te pase nan yon fanmi avè nou. Madam Jules se yon dam misyonè nan legliz Broward an Florid. Ouvrez grand les oreilles. Yon dam ki toujou reponn avèk travay ministè li. M pa kwè l te yon madanda. E se yon moun sa l di ak bouch li men l akonpli l. Se yon moun lè w rive lakay li pa gen diferans ant pitit pa l e pitit sè l, pitit kouzen l. Li trete yo menm jan. Se yon moun lakay li yon sèl manje pou tout moun. Se yon moun lakay li lè diri ap kwit, diri kwit pou tout moun. Lè mayi moulen ap kwit tou, l kwit pou tout moun. Li te gen twa pitit gason. On fervent serviteur de Dieu, sèvant Bondye. Dèfwa gen de bagay Bondye kite rive. Nou konn ap kesyone tèt nou, kòman fè e nou menm sa rive? Nou pa nan bay moun mato, nou pa nan fè foub sou moun, nou pa nan fè konplo sou moun, nou pa nan fè moun pèdi dyòb yo. Kòman fè maladi sa e lakay nou l dòmi leve a? Twa pitit gason pastè Forge, youn rele Mike, youn rele Steve, lòt lan rele Clavens ou kwè Clarens, yon bagay kòmsa. Gon revèy k ap preche nan legliz madam nan. Ti mesye yo te sou pwogram nan revèy la. Yo di manman an, yo gon zanmi yo y ap envite nan revèy lan, yo pral chèche, y ap sòti pi bonè lakay la. Manman an di pa gen pwoblèm. Depi se moun ki pa kretyen n ap envite, petèt nonm sa a m ka pran l pou Lesenyè. Men manti wi yo te bay manman an. Mike ki se pi gran, jwe nan tèt Steve avèk Clavens, yo kite Bwa Wòd, yo pran direksyon Immokalee. Mike pral wè on mennaj li k ap fete anivèsè l ke manman an te di l pa gen relasyon ant moun ki nan limyè ak moun ki nan tenèb. Manman an te di l si se fi sa w chwazi pou vi w, w ap soufri pou tout rès vi w, paske papa fi an se on deven, se moun k ap gade men moun, se moun k ap fè leson pou lajan pou moun. E mwen menm, se levanjil mwen menm mwen m ap ba nou depi aprè lanmò papa nou. La a pa kote pou foure tèt ou, Mike. Mike, poutèt Mike wè manman l pa renmen mennaj li a. Mike pa envite manman l nan afè li menm a mennaj. Mike pral nan anivèsè mennaj li, Immokalee. Pandan legliz yo sou pwogram legliz. Pandan y ap travèse larivyè d'Immokalee, gen tout obò wout lan, yo mete de ti kaj paske gen des animaux sauvages au bord de la route. Epi se le moman yo te sou bèl vitès. Epi gen de sèf, pastè Forge, ki vin ap travèse devan machin yo. Letan pou yo frennen pou sèf yo, sèf yo se bèt ki gen pil bagay nan tèt yo a. Epi yo fè yon move kout volan, yo plonje machin nan nan falèz la. 5 è, revèy la kòmanse. Lè pou Mike vin fè lekti an rive, yo fè yon lòt moun fè lekti lan nan plas li. Lekti pou mesaj la, se Cliff ki t ap fè l, yo fè yon lòt frè fè lekti lan. Yo absan a legliz. Toule twa mesye yo mouri. Twa pitit dam misyonè lan mouri pandan dam nan ap preche levanjil. Pandan l legliz la, li wè de twa polisye devan baryè lan. Yo mande pou madanm nan. Madanm nan sòti, yo di, èske se manman mesye yo? Li di wi. Yo di l, dezole, pitit ou yo mouri. M pa konn si n ap tande levanjil la oubyen si n ap mete l an pratik finalman. Jou fineray twa mesye yo, yon manman k pral antere twa grenn pitit gason ke l te genyen, ki se twa inivèsitè, toule twa kadav yo aliyen devan chè legliz la. Kote pastè Forge te mete m chita a, yo mete madanm nan chita, men e mare yo mare l ak poto a. Paske l pa ka chita, li pa ka kouche, li pa ka bagay, li pa. Pastè a ap preche. E se mesaj les jours, racheter le temps, les jours sont mauvais a, m kwè l te preche. Li te di ke chak moun nan asanble a gon jou fènwa k gen pou bare w. E lè jou fènwa sa a va rive w, se ou menm ka va konnen ki direksyon w ap pran an fonksyon de relasyon w avèk le Tout-Puissant. M refize minis de fwa. Dezyèm fwa, m voye Guy Delva ale. M kabre prezidan an, m pa ale. Paske m te fè yon revelasyon ki di m la pa la m. Ou pa ka konn ap kritike mesye a k ap griyen po dèyè l sou pitit ou. Ou pa ka chak fwa bagay ap fèt e li k pral pase w fèmen televizyon pou pitit fi w pa wè, epi w pral pran djòb nan men moun sa yo. Il y a des concepts qui déshumanisent, il y a des concepts détruisants, il y a des concepts avilissants. Je m'en souviens encore, en moyen de fin d'études primaires, pwofesè lan te ban nou yon dikte ki se Madam Lavalas. Gen de bagay Lavalas ap mal pou pote yo. M di la a pa la, w tande Bob. M voye yon lòt moun. E si gen yon bagay prezidan pa di avèk Patrick Monsignac, li di pou sa m wè moun ap fè pou yo jwenn pòs sa a, epi m bay Bob li, l refize. E pwason m ye, nan lanmè m fèt, dlo sale a p ap ban m ankenn pwoblèm paske m abitye avè l. Et pour la cause de l'évangile, je suis prêt à pondre même un œuf. Pour la cause de l'évangile. Nan antèman, lè pastè an ap di, ki kote jou nwa pa w lan va bare w, e lè jou nwa pa w lan va bare w, e ki rekou w ap genyen? Rekou kòm avoka, se lè gen yon desizyon de jistis ki pran, epi ke avoka w la di gen chans toujou, n ap fè rekou. Men gen de rekou, yo konn fè l, men k pa apòte anyen kòm rezilta. Desizyon ki te mentni an toujou mentni. Nan mitan fineray lan, pastè Forge, Madanm sa ki te fè 3, 4 jou ki pa t ka kenbe kò l. Madanm sa se pote yo pote l antre anndan legliz la. Li leve men l pou yo ba l di de mo. Sè a ki te kenbe l lan di pastè a pa okipe li. Lòt moun di pa okipe l, kisa l pral di, evanouyi l pral vin evanouyi. Li di m di de mo, ban m de mo. Gon yon lòt pastè ki gon ti spre levanjil sou li, li menm, li di si l mande de mo, ba l di de mo. Si l pa fin di de mo, menm si se yon mo l di, aprè n a fè l al chita. Se twa pitit wi l pèdi. Se twa inivèsitè wi l pèdi. Li pa gen lòt rekou ankò non. Yo ba l di de mo. Li parèt sou sèkèy Mak. Li di, Mike, ou se te yon klopi klopan. Se ou, se pa ou. M pa t gen okenn garanti de ou nan levanjil. Men fènwa bare w, papa. E ou menm sèlman a Bondye ka konn ki wout w ap pran. Antouka, m swete w bon chimen. Li di, Cliff, menm si m pa gen gran temwayaj de ou sou levanjil, men ou te moutre m ou te gen yon aparans de la piété. M pa ka gen twòp garanti pou m di w pral nan syèl. Men ale, ale an pè. Fè wout ou. Li rive sou ti dènye a. Li di, James, ou se te bwat sekrè m nan kay la. Lè m ba w kenbe yon kòb, menm si m bliye l, ou fè m sonje. E lè m voye w al achte pou mwen, si bagay la 2 goud, ou p ap di m 2 goud edmi. E m te swiv modèl moun ou ye nan legliz la. M swiv frekantasyon w e lòt kanmarad yo ka pale pou ou. Sa m pa gen dout, m ap rankontre avè w nan syèl la o dènye jou. Bon vwayaj! Premye fwa wi m wè antèman moun vin konvèti. Pastè a retounen pran chè la ankò. Li di ak tout jèn gason ki la, a tout jèn fanm ki la, pa gen lè, il y a pas de bonne occasion pour annoncer de mauvaise nouvelle. Fènwa ka bare nou nenpòt ki lè, l ka bare nou pandan n ap soti devan baryè legliz la. Li ka bare nou pandan n ap rantre, y ap ouvè baryè lakay nou pou nou. Men si fènwa sa a ta bare nou, ki wout n ap pran? Menm wout ak Mike? Menm wout ak Steve? Oubyen menm wout ak ti dènye a? Pastè, m vle remèt lavi m bay Bondye, pou si fènwa a ta bare m, pou l pa ta bare m dans de très mauvaises conditions. Pour la cause de l'évangile, asepte pou nou pèdi, tande. Nou konn sa k rive nou dèfwa, nou pa vle pèdi. E m ap di nou yon bagay, sa k fè de mwen sa m ye jodi a, tout sa n ap tande nan radyo yo di m posede yo, m genyen yo vre wi. E gen de bagay menm, menm mwen menm m pa konn kòman m fè genyen yo non. M pa janm nan mandyan nan mande moun non. Se rete m rete m wè yon moun vini yon chofè l di ou konnen w gon fondasyon, minis lan voye m kote w. M di ki minis? Li di m ok mon bagay, lè m ouvri san m pa mande non. Nan sa yo ban mwen an, m al peye lekòl pou timoun ki te pèdi manman nan tranbleman de tè, ki pèdi papa nan fondasyon an, m ap ede menm jan pastè Forge ap fè la. E sa m ap fè tou wi. Men fanmi m, se te yon fanmi yo te, se te yon fanmi ki te anchene kay dyab wi, fanmi Celine a. M remèsye pastè Gregory Toussaint. E m ap di nou, aprè m fin pale la, n ap sezi wè devan kiyès m pral pale wi. Devan on moun n ap defann menm koz levanjil, men lè m wè l ap fè levanjil la on levanjil brase brase, on levanjil pote vini, m kritike l amèrement. E m mande levanjil padon lè m konn ap fè yo. On moun ki di on moun konsa nan on aksyon, kouman yo rele ra, vin pot kòb kay ou a vini, e si l manke, epi lè w rive lakay ou, w ap jwenn kòb la, wi, sou tab la. Sè a pèdi mari l pou sa, wi, lè l rive sou tab la, l pa jwenn kòb la non, epi kòb la pase nan aksyon ra, wi. Oh, oh, levanjil, oh, levanjil n ap fè. Ah non, m mande levanjil padon pou m kase met nan men kanmarad sa. Men Dieu merci, nan fen dane dènyè, l moute sou chè, l mande m padon, wi, l jwenn yon revelasyon. Pa pè pran angajman pou levanjil, tande. Menm si se yon moun ki bò kote w k ap fè tenten nan levanjil lan, se pou w denonse sa l ap fè a, wi, tande. Prefere nou pa jwenn aplodisman nan moun k ap fè malpwopwete bò kote nou. Dayè, les grands hommes n'ont pas beaucoup d'amis. Depi w fè vwa de la, kèlkeswa moun k ap viv ann Ayiti jodi a, ki chwazi denonse labitrè, ki chwazi denonse limoralite, ki chwazi denonse lenjistis, w ap gen plis ènmi ke zanmi. Ebyen, li pran, li pran, li te, wè, lè yon moun pa gen rezon, l vle gen rezon, ba l rezon, tande. Granpapa m di rezon pa rete nan men moun ki pa gen rezon. Gon yon ti bagay l ap annik fè vre, l ap di, ou, genlè m pa t gen rezon, mesye. Epi l pral di, ou konnen w te gen rezon, lè tèt li vin frèt. Ebyen, m pral preche, wi, nan levanjil, m pral preche yon levanjil kay frè sa a, ki te trete m de zago loray. E m ta swete jou m ap preche levanjil lan pou nan pil moun k ap vin remèt nanm yo bay Senyè a pou l se ta youn ladan yo. Ou ka gen legliz ou poko konvèti. Ou ka gen 5 legliz ou poko janm konvèti. Kilè m pral wè w konvèti? Se nan zak ou, nan aksyon w, nan sa w ap fè. Nan pawòl k ap sot nan bouch ou, nan jan w trete emosyon w. Men lè l te trete m zago loraj, m te trete l pastè, wi, avèk anpil respè, wi, paske Labib di m pou m pa voye wòch sou sèvitè Bondye. M ap fini. Men kouman chenn nan kache. Fanmi m, gran granpè m te sòti o Kanada. Se te yon nèg ki t ap chèche lavi dous epi ki ateri ann Ayiti. Fanmi an se Selin. M gen yon bann fanmi Vancouver a Montréal. Gran granpè m rantre ann Ayiti, li jwenn avèk aryè granmè mwen. Yo vin etabli Selin nan ann Ayiti. Pitit yo vin fè, premye pitit gason ke yo vin fè a, pa sansibilite nan Peti Paradi, te gen yon moun fou, papa m di peryòd la e nan ba yo te mete moun fou. Men m pa t gen chans kwè sa k rele ba a. Men sanble se yon bagay yo mare l menm jan direktè lan ye la, epi yo anchene moun fou a. E konsa yo te jere moun fou. Vwala granpè m k al gen sansibilite pou yon moun fou. Moun fou an di l mwen pa fou ankò. Tèt mwen dwat, ou mèt lage m. M p ap voye wòch sou moun, m p ap touye moun, m p ap bay moun kou ankò. Granpè m di li pa fou. Granpè m lage l. Granpè m annik fin dechene l, l al nan kizin nan, li ponyade grangrann mwen. Yo arete granpè m. Granpè m nan prizon. Yo di fanmi sa ou mèt wè l ap fè efò, l pa pral two lwen, paske nou te lage moun fou nan ba, nou te pran nan kiryozite yon moun fou. Depi lè a gon flèch sou tèt fanmi an. Ou mèt wè ti jèn nan ap fè efò, fin nan inivèsite, e rete w rete w wè l lage kò l, li dekouraje, malgre etid epi w pa wè l pa janm gon non. On lè m tande pastè Grégory Toussaint k ap preche, li di fòk nou aprann priye. Gon bann moun fanmi yo kondane, gen de bagay ki te trase sou fanmi yo e ki swiv yo. Yo asepte, yo tèlman asepte, dèfwa pou yo jistifye echèk yo, yo di se gran gran papa m ki t al lage yon moun fou nan ba, depi lè a fanmi an kondane pou l pa avanse. otomatikman ou rale onb sa a sou ou, ou gentan aksepte lapovrete, ou gentan aksepte lamizè, epi ou chwazi epouze lamizè. Pandan m ap tande levanjil la, m di, woy, men levanjil pa m nan. Epi m lage kò m atè. M t ap fè reto ou filo, m pa fin raple m. Mwen di, Bondye, se vre gran gran papa m t al pran anba kapris on moun fou. Li te lage on moun fou k al fè on krim sou kont li. M pa t voye gran papa m al lage moun fou pou mwen. E si gen yon malediksyon k tonbe sou fanmi an, mwens mwen menm mwen pa ladan l, paske m pa ka peye zak gran papa m. Depi m fin fè priyè sa a, zye m louvri. Eben, m vin premye milyonè nan fanmi m. E si ap gen yon dezyèm, genlè y ap pitit mwen, e nan jenerasyon pa m nan ankò l ap sòti. W ap premye, w p ap janm ke. Se pawòl la wi k di sa. E paske nou pa mete l an pratik wi. Si gen yon premye ti nèg nwè nan fanmi sa, fanmi Celine a, k antre nan mezon yon machin ki kwaze pye l, lè l rive sekretè yo ap imilye l paske yo panse e fè l vin fè moun pale pou granmesi, poutan la lajan kach nan men l, li vin achte yon machin a tapi. Premye k fè l e mwen. Gen Bondye tande. Lòt la di, Dieu est grand. Mais sa grandeur nous échappe. Ou konn sa fè nou pa wè grandè Bondye? Nou menm ankò, nou pa kwè nan sa n ap di. Nou menm ankò, nou pa met an evidans sa k ap degaje kòm pozitivite anndan nou. Ou kwè mwen menm kote m soti mwen? Ou poko k wè on nèg ki renmen on fi byen renmen bagay li gen vizyon pou fi a e mwen ou tap wè fanmi entèl nou ye lè nan fanmi m ou tap vin wè otomatikman l asepte lenferyorite otomatikman l asepte l pa anyen li diminye l devan moun ki pou vin fè l anyen an epi moun nan al fè wout li. Èske w konnen gen moun la, si Jezi ta vin nan asanble a maten an, pandan m ap di nou sa, pa pran nan fo Jezi a non. M t al nan yon legliz laba, m wè yo mete yon fo Jezi, yon nèg ki yo peye pou yon fim, epi e li m tande moun reve nan dòmi, e li m tande moun di yo wè a Jezi. E pa li ki Jezi a non, tande! Se yon nèg yo peye pou fè yon fim. M wè moun kwoke l lakay yo. Dèfwa, dènyèman, misye te di moun ki kenbe bagay lakay li yo, k ap glorifye l yo, retire l, li pa Jezi. Se yon fim li te jwe. M a gentan ba nou non l avan m ale.